entènot yo, Roro Central Lakay ou ankò jodi a avèk yon lòt videyo. Pa bliye jodi a se fèt dè pè, n ap pran yon ti tan pou nou di tout papa yo Happy Father's Day. Nou konnen pa gen yon jou espesyal vrèman pou yo selebre fèt dè pè. Men kòm se yon koutim li ye, nou follow li, epi nou chwazi yon jou pandan ane an pou nou selebre fèt dè pè, menm jan yo selebre fèt dè mè. Ok, n ap fè fèt pou papa yo jodi an. Lè m di papa yo, m ap pale de bon papa yo. Ok, papa ki konn bay pitit yo valè. Ok, jodi an se fèt nou, m ap di Happy Father's Day to all of you. Ok, gen yon seri de papa ki se papa tout bon vre. Papa ki rele papa, se pa papach yo ye. Ok, papa ki renmen pitit yo. Papa ki fè onè pitit yo. Papa ki fè sakrifis pou pitit yo. Papa ki fè pitit yo santi ke yo an sekirite ni lè yo bò kote yo, ni lè yo pa la. Ok, papa ki konn enpòtans pitit yo. Papa ki okipe pitit yo. Papa ki involve nan vi pitit yo, nan edikasyon pitit yo. Ok, jodi an se fèt nou. M ap di Happy Father's Day to all of you. Ok, m konnen gen yon seri de papa, se papach yo ye, e pa papa yo ye vre. Gen yon seri de papa se vagabon abiye yo ye. Papa ki pote non papa, men ki pa papa vrèman. Ok? Si yon papa ou gen pitit ou, ou lage yon fi avèk pitit ou, pa okipe pitit ou, pou mwen ou pa yon papa. Ok? Yon papa ki pa fè sakrifis pou pitit li, ki pa involve nan vi pitit li, ou pa yon papa. Ok? Yon papa ki pa fè respè pitit li, pa fè onè pitit li, ou pa yon papa. Ok, m konnen gen de manman, se papa nou ye tou. Paske nou jwe wòl manman e papa at the same time. Manman sa yo, m di nou Happy Father's Day tou, paske jodi a se fèt nou. Paske se nou ki papa pitit nou, se nou ki manman pitit nou. Ok, manman ki fè tout travay yon papa te ka fè nan vi pitit yo, se yo ki responsab tout. Lekòl, se nou. Al nan makèt, se nou. Diaper, se nou. Manje bwè, se nou. Tout bagay, se nou. Mennen timoun lekòl, se nou. Pick up, se nou. Tout bagay, se nou menm. Papa, paske papa yo pa involve nan vi pitit nou. Papa nou lage pitit la ba nou oubyen timoun yo ba nou, men nou fè onè pitit nou. Nou jwe wòl ni manman, ni papa nan lavi pitit nou. Manman sa yo, m di nou kouraj. Pa dekouraje. Ok? Pa dekouraje. Piga nou bay pitit, nou pòsyon pitit nou valè paske papa yo okipe yo, epi sa papa yo pa okipe yo a pou nou trete yo mal. Paske gen yon ka ke mwen konnen trè byen ki fè m mal anpil. Ok, gen yon manman, papa lage l avèk 2 pitit, li pa okipe timoun yo. Manman vin fè 2 pitit ankò pou yon lòt papa, ke li vin gen de men nan vi li. Chak lè l ap pale avèk premye timoun sa yo, li trete yo de sa yo pa ye. E tankou se ti sesi yo ye, e ti sela yo ye, yo ye paske papa yo pa okipe yo. Timoun manman yo, papa yo okipe a, manman trete yo byen. E li menm fè lòt yo konnen ke se sou do de timoun sa yo, yo ye. Paske se papa yo ki ap finanse kay la. Pa papa yo ki achte kabann met anba do yo. Papa yo ki peye lekòl yo. Bagay sa pa bon. Paske timoun nan pa t mande pou l te fèt. Si papa l pa okipe l nan vi l, se pa li k koz. Ok? Gen nèg se son de vagabon yo ye, vagabon abiye. E sa fè, lè w wè nèg sa yo nan lari, wè yon bagay mal pase, yo pa di podyab pou yo. M sonje lè mwen te piti, m te konn al nan mache du 6 avèk manman m. Chak lè vakans, m toujou al fè mache avèk manman mwen, paske manman m se yon komèsant li te ye. Lè lendi mwen Anike avèk li. Lè mardi m du 6. Jedi m Valè. Vandredi m Chantal. M toujou al nan tout mache avèk manman mwen. M sonje te gen yon nèg ke m te konn toujou wè nan mache du 6. Toujou ap mache avèk sa Bondye ba li a, kenbe nan men l. Kòtouni ap souke l nan mache a. Fanmi li toujou ap kouri dèyè li, pran li, al fèmen li yon kote mare li. Depi w tande bagay la sou li, ou wè pa gen moun la, misye pete pòt la, l soti, li pran lari pou li, jan w wè Bondye te fè l la. Ebyen, kisa w konnen k pase? Se yon fi la gon pitit nan men l, li pa okipe pitit la. Li detwi karyè fi a, fi a t ap fè reto, fi a oblije vin kite lekòl. Kounye a pou l ap fè edikasyon pitit la poukont li. Li oblije ap achte ti bagay revann pou fè edikasyon pitit li. Lè timoun rive 5 an, timoun nan pral lekòl, fi a ap chogwa pitit la poukont li, papa pa janm voye zye gade l. Tandike papa te gwo chofè kamyon, l ap fè trafik, l ap fè kòb. E li gen kamyonèt tou ki nan men moun ki ap fè trafik, misye ap fè kòb. Madanm misye lakay li, madanm li gen boutik. Epi lòt jèn fi a, li fè yon pitit avè l, al lage l avè l, pa janm okipe l. Guess what? Daprè sa m te vin aprann, se fè yo te fè l fè sa. Yo fè kamyon fè aksidan, kamyon detwi, kamyonèt detwi, misye vin tonbe a zewo. Ok? Kounye a sa l te fè yo, se li l ap manje. Pitit la ke fi a t ap pase mizè avèk li pou kont li an, fi a fè misye mechanste. Ok? E pa tout fi k pral fè li. Pafwa ou pa ka di ke se mechanste fi a fè l non. M kapab di plito misye fè tèt li mechanste. Paske se abi sa l te fè fi a ke li t ap peye. Paske lage yon fi avèk yon pitit sou bra l, ou pa okipe l. Fi a ap struggle avèk pitit la. Non sèlman ou pa okipe pitit la, ou pa envòlv nan anyen pitit la. Yon pitit fi ap leve pou kont li avèk yon manman 5 an l pral lekòl, li pa janm konn papa l. Ou pa konn ki abi ou fè fi sa nan vi l? Kounye a fi a rive nan reto, l oblije kite lekòl pou l ap struggle pou kont li, tandike papa l gen mwayen. Ki sans li fè? Ki sans li fè? Ou pa renmen yon moun, ou pa p ret avè l, piga w al kouche moun nan. Si bout devan moun nan dous pou ou, devan l bon pou ou, ou al nan kouche avè l, voye dlo w la deyò. Pa voye l anndan l. Lè ou fin voye l anndan l, fi sa li arive gwòs, ou sipoze okipe pitit ou. Kèlkeswa mwayen an. Ou gen dwa, si ou p ap travay, ou pa gen mwayen pou ta ba moun nan toutan, men fè de sakrifis kanmenm. Sa ou ka bay la, bay li. Montre fi a ke ou gen konpreyansyon. Ou ta fè, men se gen ou pa genyen. Olye ke w lage la timoun nan pou kont li. Non sèlman ou pa voye zye gade pitit la, ou pa janm al rekonèt pitit la, ou pa okipe pitit la, ou pa fè anyen pou li. Men kòman ou vle fi sa feel li menm? Ok? Gen moun ki mechant, gen moun k ap pral fè w mal vre. Papa yo, konsèy m ap ba nou, okipe pitit nou. Gen anpil ti delekan ou wè nan lari a, e paske papa yo pa t okipe yo. Depi pitit papa lage bay manman pou kont yo, manman pa kapab, manman rive yon kote, demen moun nan pa ka fè anyen ankò, timoun nan vin soti mal. Timoun nan pa ka al lekòl. Edikasyon timoun sa k pa t fèt byen an, vin fè demen li vin tounen sa l pa ta sipoze tounen. Papa sa yo, bann vagabon abiye sa yo, se pa nou ke m ap di Happy Father's Day lan. M ap di Happy Father's Day a tout papa k konnen ke se papa yo ye vre. Papa ki pran responsabilite pitit yo. Pa di m ke ou pran responsabilite pitit nan kay, epi sa ou gen deyò a, ou pa janm voye zye gade l. Ou pa janm okipe l. Ou pa janm mande manman l kisa l pot pou vann avè l. Men lè ou t ap voye dlo la anndan manman, ou pa t konnen ou pa t gen bezwen pitit pou te al voye l deyò? Jan de nèg sa yo, anfen. M pa konn ki non ke mwen te kapab ba nou. E sa fè w wè demen lè w wè yon malè rive nou deyò la, yon moun pa sipoze di podyab pou nou. Paske nou merite l. Yon moun pa ka fin fè yon pitit ou lage pitit la la, ou pa okipe l, ou pa involve nan vi l. Ki sans li fè? Ou konprann? Paske jan de bagay sa yo ap fè moun nan upset jiskaske li vin gen anvi al fè w mal. Men moun ki gen fwa kretyèn nan, ki pa konn nan fè moun mal lan, ki pa nan mistik lan, l ap pran kouraj avèk pitit li. Ok? Li mèt ap struggle avèk li, l ap priye Bondye, demen pou pitit la vin quelque chose nan vi l. Epi demen papa a wè pitit sa ou te lage ba li a. Ok? Anpil manman ki jwe wòl manman avèk papa nan vi yo, mande nou pran kouraj. Pa dekouraje. Okipe pitit nou jan nou kapab. Sa nou ka fè pou li, fè l. E pa trete yo mal paske papa yo pa okipe yo. Pa ba lòt timoun yo valè paske se yo papa yo okipe. Timoun nan se yon ti inosan li ye. Timoun nan pa t mande pou l te fèt. Si papa l lage l ba ou, papa l pa okipe l, e pa li fè papa l pa okipe l. Paske moun nan se vagabon l ye ki fè l pa okipe pitit li. Depi w nèg k ap mache gwòs fanm, ou pa okipe pitit, se yon chyen ou ye. Se yon vagabon dòm ou ye. Ou pa moun. Paske yon timoun pa sipoze lage nan lari. Menm yon timoun pa t pitit ou, depi ou te ka ede l, se pou ede l. Alevwa se pwòp san w li ye, pwòp dlo w li ye, pwòp jèm ou li ye. Ou lage l bay manman l. Ou pa janm okipe l, ou pa janm voye zye gade l. Ki jan de papa w ye? Anyway, m ap di ankò Happy Father's Day a tout papa ki konn valè pitit yo, ki renmen pitit yo, ki fè onè pitit yo, ki fè sakrifis pou pitit yo, ki envòlv nan vi pitit yo, ki envòlv nan edikasyon pitit yo, ki fè pitit yo konnen ke yo enpòtan. Konprann? Papa sa yo, m ap di nou ankò, nou se hero. Nou se des héros. Ok? Kontinye fè li. Kontinye envòlv nan vi pitit nou. Kontinye fè sa nou kapab fè pou pitit nou. Demen pou yo pa soti de delenkan nan lari a. Ok? Pou se pa nan gang y ale. Pou se pa nan kidnapping y ale. Paske gen anpil jèn gason ou wè ki ap fè sa k pa sa deyò a. Se son de timoun ke paran te lage pa t okipe yo. Yo vin arive demen ap fè sa k pa sa. Ok? Papa, soutni pitit nou. Fè sa n ka fè pou yo. Demen, pou yo pa fè sa k pa sa. Ok? M priye nou an gras. M konnen genyen nan nou, se ewo nou ye. E m felisite nou. M ba nou tout onè nou, m met chapo ba atè devan nou. Men genyen tou, se son de vagabon abiye nou ye. Moun, de papa gen figi moun, men yo pa moun vrèman. E chyen dòm yo ye. Papa sa yo m rele yo papach, yo pa papa pou mwen. Ok? Antouka, m ap di ankò Happy Father's Day a tout bon papa yo. Jodi a, enjoy Father's Day nou avèk pitit nou. Men sof ke m vle nou konprann sa. Tout pitit se pitit. Si ou okipe pitit madanm ou, sa deyò yo tou, fòk ou pa lage yo. Paske tout pitit rele pitit. Se san ou, se dlo ou, se jèm ou. Voye zye sou pitit nou, pa lage yo. Demen pou yo pa fè sa k pa sa deyò a. Mèsi ankò, se te ankò avèk nou, Rose Health and Beauty, ki te pote videyo sa pou nou. Jodi Father's Day lan, se yon jou espesyal li ye pou nou. Nou merite onore. Sa ki merite onè e merit yo, m ba nou yo. Men sa k pa merite l yo, alo nou vouzan. Ok? Bye bye.